pase deja 8 an nan Leyopa, nan kò Leyopa. Tande wi, mes chers amis. Apre sa, misye rantre Etazini. Misye di ke l ap travay. Sa t fò wè dosye sa. Se bon dosye n ka jwe ak li. Nèg yo di ke misye avèk James, nèg yo di yo ap travay pou sèvis entèlijans Departeman Deta ameriken. Sa e sa yo t ap di avan. M pa konn kisa yo pral di dcpj kounye a. Ou konnen, diskou yo ka chanje. Paske pa bliye nèg sa yo te pran 3 polisye an otaj. E Bondye t mete nèg sa yo deyò. Nèg yo pran 3 polisye an otaj. Se Bondye t mete polisye sa yo deyò. E malgre tou gen youn nan nèg yo ki blese kanmenm, men se pa yo t blese polisye a non. Genlè se nan lòt echanj bagay epi polisye a pran bal malerezman. E misye lopital aktyèlman. Nèg sa yo te kenbe 3 polisye USGPN, nèg yo pran yo an otaj. Men daprè enfòmasyon m genyen, tou sa rive de yon pwoblèm de kominikasyon. Paske twoup ki te prè lòt ajan yo, yo deplase ke yo menm yo pa okouran. Epi nèg yo al pwente sou yo. Nèg ki pwente sou ou avan e nèg yo anpil. E pa 2 nèg. E pa 2 nèg. Sa vle di, kontrèman a moun ki ap di ke, bon, pa t gen moun mouri. Se vre m di se yon livrezon. Bagay la twò fasil, m pral eksplike n kòman sa. Men se pa 2, 3 gason. Se omwen 28 gason. Te gen 26 nèg pou pi piti ki lourdement arme, plis 2 nèg m sot montre n avan yo, James avèk Mister White. Se yo menm k ap entèprete, se yo k te nan megafòn nan k ap di nèg yo, pa tire, se operasyon DEA, pa tire. E kisa nèg sa yo eksplike? James, bon m retounen sou yo. E 2 gwo chabrak, bon m retounen sou yo pandan m ap pale sou yo a. E 2 gwo chabrak sa yo enpòtan pou lajistis ayisyèn. Fè screenshot nèg sa yo, yo enpòtan pou lajistis ayisyèn. James avèk Mister White. Paske fò yo gade, premyèman, premye sa pou dcpj, dcpj, fò m ba w sa kòm devwa frè m. Dcpj, Leconte, premye sa m bezwen w kesyone James, ki kote nan peyi a l sòti, ki fanmi l? Ki relasyon l devlope ak kèk gwo bawon nan phtk? Ahan. E poukisa tou non Magalie Habitant site nan dosye sa a? Poukisa? E Magalie di oh li te nan kay la, li pa ladan l ankò, li lwe l. Bon, kay la pa pou ou e pou w lwe l Magalie Habitant? Ou sadik anpil Magalie. Antouka, se lajistis m wè komisè gouvènman ap jwe. Donk Magalie Habitant gen detay fò l al di. Paske premye nèg ki te vini yo, premye 7 mèsenè yo, Magalie Habitant non l te site ladan l deja. Ou sonje bon m montre nou nèg nou genlè bliye bagay yo paske m wè gen moun la gen moun jodi a m gen 7000 moun sou Facebook sèlman bon m remontre n imaj sa paske mwen ti rapèl yo men yo la n sonje mesye sa yo les 7 mercenaires non Magalie Habitant te site deja ebyen son madanm ki pa gen chans non si w mwen si w benyen a yon move dlo Magalie m pa konn ki kote w benyen men w pa gen chans. Non sa m pa konprann li. M pa konprann Magalie. E non l te site la deja nan 7 mercenaires. Nou sonje dosye sa? Ebyen jodi a mèsenè sou nou ankò, non Magalie Habitant site ankò. Kay nèg yo ta abrite, se ta, se ta kay Magalie. Li demanti l maten an, li di yo e pa vre, men l di yo li te lwe kay la, li pa ladan l depi yon mwa. Depi yon mwa konsa. Nou sadik anpil. Donk, tande mes chers amis. Sa e 7 mèsenè, bon m retounen sou 2 nèg sa yo, e yo, e yo m pi bezwen nan moman an, bon m kite m poze sou yo. Ebyen, mesye sa yo, James, misye di ke li son nèg, li son ayisyen ki natiralize ameriken. Mister White, misye di ke l gen 8 an l te pase an Lewoupa, e aprè sa l rantre Etazini. Y ap travay pou sèvis entèlijans amerikèn. M panse Lèzetazini, fòk ou bay pèp la eksplikasyon, pase nèg pa ka tout tan ap akize yon peyi konsa epi n pa dan anyen. Tout bagay yo dwe Etazini, epi nou fèmen bouch nou pa dan anyen. Donk, ki sa k rive? Nèg yo prezante tèt yo kòm ajan DEA. E gen bagay Léon Charles petèt pa enfòme. Paske nan pwen près la, misye ap di ke yo te sèzi machin, epi popilasyon boule 3. Gen bagay ke w pa konnen Léon Charles, fò w chèche enfòmasyon. E nou tèlman yo pa fè n konfyans, yo pap ba nou enfòmasyon. Kisa k rive? Nèg yo rantre kay Jovenel Moïse ak yon fasilite. Dimitri Hérard, misye te nan lari. Paske lè enfòmasyon pataje, nèg yo alète Dimitri Hérard, ta gen des inconnus ki nan lakou kay prezidan an. Dimitri Hérard, misye pran machin li, machin blende l, byen serye, chofè li, misye met tèt, misye pran lari. Lè misye rive sou Petyonvil la, kalite katouch misye ap tande, kalite kout bal k ap tire zòn kay prezidan an, misye wè l pa ka pote boure. Misye rele kèlke ajan, li di nèg yo, mesye, ta sanble gen yon atak kay prezidan an, mesye aranje n, pran responsabilite n. Epi, nèg pati. Epi, tout misye ap rive pi prè, misye tande yon vwa k ap pale, k ap di, se DEA, operasyon DEA, lapolis pa tire, e bagay sa yo. Epi tout polisye vre rete bra kwaze. Bagay grav ki pase la. Tout polisye rilaks, paske DEA nan kay la. Kòmsi se polisye ak polisye. Alòs, pou DEA debake nan kay a 1 è di maten, 2 zè, kout bal ap tire, gwo kout bal. Nèg yo itilize yon aparèy ki tankou yon pens. Kèlkeswa kle, depi nèg yo annik pase l grap, li koupe l, de bout. Se pa ti bagay ki pase la. Nèg yo gen yon pens yo itilize. Kèlkeswa pòt ki fèmen, kèlkeswa kadna, yo annik pase l, blap, epi l tonbe. Nèg yo gen grenad. Nèg yo itilize plizyè zam. Jan m t ap di l yè la, zam yo te la deja ap tann nèg yo ann Ayiti. Gen zam nèg yo itilize tankou Taurus, se zam lapolis. Sa di se zam ki te sere nan yon kwen, paske gen imaj ke m wè, zam yo tou wouye nan men nèg yo, Taurus yo, polis nasyonal ki nan men nèg yo. Nèg yo itilize Galil, Galil as 25, 21. Enhen. Galil wè po katouch yo. Galil as 21. Nèg yo itilize, nèg yo gen M 30 nan men yo. Nèg yo gen AR 15 nan men yo. Nèg yo gen M 4 nan men yo. Pa bliye M 4, yo souvan di m se zam palè zam sa yo ye. Nèg yo souvan di m ke M 4 yo se zam palè nasyonal yo ye. Nèg yo gen gaz lakrimojèn. Gon nèg ki di m ke nèg yo gon sistèm gaz yo itilize, nèg sa yo, ki tankou yon ti boul tenis. Lè nèg yo tire gaz sa, menm si w te a nenpòt distans ou pran ladan l, e w pa ka sipòte l, tèlman gaz la fò, gaz la pwisan. Nèg yo gen gaz, nèg yo gen galil, As 21, nèg yo gen Taurus, zam pnh, nèg yo gen M 30, nèg yo gen AR 15, nèg yo gen M 4 nan men yo. A ti koze k ap pale la. Se wè, se gwo koze la repiblik. Ke n ka mal pou tande lòt kote. Tande mes chers amis. Nèg yo idantifye yo kòm des agents DEA. Nèg yo rantre. Kiyès ki an règle jeneral gen misyon pou sekirize kay prezidan an? Paske gen bagay fòk nou konnen. Avan n kòmante sou rezo yo di nenpòt koze, fò n al chèche des éléments d'information. Gen yon kò yo rele USP. USP se Unité Sécurité Présidentielle. Mesye sa yo toujou nan do prezidan an. Kontrèman ak ajan USGPN yo, ki se Inite Sekirite Jeneral Palè Nasyonal. Sa vle di kisa? Lè prezidan on kote, se Palè Nasyonal ki la. Tande byen wi pou m ka pou n ka konprann sa m ap di an. Men misyon ajan USGPN yo, se kontwole perimèt eksteryè kote prezidan an ye a. Sa vle di si prezidan an nan yon kay, nèg yo gen pou misyon sekirize antre sòti kay la. Ajan USGPN yo. Alòske USP yo menm, yo sipoze anndan kay prezidan an. Si prezidan ap dòmi, fòk gen omwen omwen yon ajan USP ki nan zòn nan, ki nan antre pòt chanm kay prezidan an. Paske misyon nèg sa yo, se sekirize prezidan an. Paske w wè, responsabilite a li sipoze pataje. Kounye a fò n konnen kiyès ki responsab sa nan pataj la.